Medam, mesye, bonjou, bonswa, byenveni nan kanal YouTube mwen an. Mwen kontan m kapab fè yon ti pale pou entansyon fòs onuzyèn nan ki vle pile sòl la. San ipokrizi, sa kapab pa plis ke yon delivrans pou pèp ayisyen an. Nenpòt moun, politisyen ou pa, oubyen si li pa gen yon enterè mesken l ap defann, li ta sipoze apiye e apui sa 100%. Ok. Posiblite Ayisyen mande pou yo kapab ede l avèk ensekirite a. Tout politisyen ki pa dakò ke fòs onuzyèn nan vini pou kapab dezame bandi yo, se paske yo nan kidnapin, yo gen yon enterè. Sepandan yo pa gen kapasite pou yo kapab ede oubyen amelyore klima sekiritè la an Ayiti. Malgre yo pa gen kapasite, Ayisyen pa gen kapasite pou l deside, lè politisyen sitou, ki ont des intérêts mesquins dans le pays, tandis que leur famille vit à l'étranger, e rezon sa a, yo pa ta vle yon fòs etranjè vin okipe peyi a, pou yo kapab toujou patisipe nan dwòg, pou yo kapab patisipe nan koripsyon anpleman. Men gen posibilite, yon moun ki konsekan, ki ap gade èt imen an, e ki konnen la valè imèn, e li konnen enpòtans vi genyen, t ap toujou apiye yon tèl pwosesis. M t ap kontan anpil si m te ka wè demen minustah rive ann Ayiti. Ki enterè m t ap genyen pou minustah pa ta rive? Amwenske m ta ipokrit. Poukisa m pral pale de patriyotizm, m pral pale de nasyonalizm, san ke m pa gen pyès enterè ke reyèlman ke m ka ede, m ka ede peyi a, nan kisa m ka ede Ayiti? Nan anyen. Men si m jwenn yon moun ki ka soulaje. Lòske y ap pale de souverènte peyi a, bon, m panse pèp ayisyen an, anpil nan nou al lekòl, gen anpil nan nou k ap viv aletranje. Fòk nou aprann an ti nan pawòl. Les hommes sages, ce ne sont pas ceux qui disent de bonnes paroles. Fò n sispann pran kou koken nan men moun yo. Fò nou zye nou ouvri pou ke nou kapab, comment dirais-je, dekouvri koken yo, dekouvri blofè yo k ap vin blofe nou lòske eleksyon, byen ke m konnen nou se yon pèp bazik, wi, paske n pa konn sa n vle. Nou te gen Jovenel Moïse, nou te voye l ale. Bon, nou oblije peye konsekans lan, paske lè yo te tiye Jovenel Moïse, pyès moun pa t di anyen. Pyès moun pa t di anyen, pa t gen manifestasyon ki te fèt alega de kèlkeswa moun nan. Men m ap raple nou, avant que les hommes aiment les hommes, ils aiment d'abord les biens, les intérêts, ok, spesyalman. Ayiti se yon bèl peyi. Mwen menm m t ap renmen retounen yon jou ann Ayiti. M t ap renmen tounen. Gen bèl ti kay mwen pou m ale nan plaj, ok, apre m fin travay tan de tan aletranje disi 10 an, m t ap renmen tounen pou peyi a pasifye. M t ap renmen envèsti, m t ap renmen gen yon ti kay ann Ayiti. Lè m pa di w de ti a, parapò a posibilite, tout moun yo kwè k ap pale w de nasyonalism, m pa vle minustah vini la, epi se paske yo pa pran nou pou moun. Si yo te pran moun nou pou moun, yo t ap ankouraje Nasyonzini vini ann Ayiti pou kapab netwaye bandi yo. Non sèlman netwaye bandi yo, refòme yon fòs ame pou peyi a, ede nou refòme yon lòt fòs ankò, yon nouvèl fòs, afin ke pou kapab estriktire, non sèlman fini elimine bandi ki merite elimine yo, sa k pa kapab fè reyensèsyon, e posibilite e moun sa yo gen posibilite pou kapab fè sant kiltirèl pou yo, kreye metye pou yo, sa k pa gen gwo nivo pou kapab aprann gwo etid syantifik, yo kapab estriktire peyi a konsa. Mwen m ap priye. Sa k fè m ap priye, m pa yon ipokrit, m pa ka fè ipokrizi tou, m pa gen kapasite a. Pou jan pèp ayisyen ap soufri, m oblije pa gade imaj nan peyi a. M pa ipokrit. M pa gade imaj Ayiti. Paske se pa bagay m te konn wè depi dan lanfans. M mande pèp ayisyen an solidarite yo pou yo fè fòs la antre vit ann Ayiti pou popilasyon an ka jwenn yon dènyè espwa ankò avèk kalamite, doulè, difikilte ke popilasyon ap travèse a. M ta renmen sanblab mwen yo kontinye viv. Gen anpil moun, politisyen se foulay. Gen moun nan ki pa gen pozisyon, ki pa gen kapasite pou l deside. Kòm li se yon zonbi, yo se yon pèp ki zonbifye. Omwen sa k aleksteryè yo ki yon ti jan, paske yo pa ase nan peyi plizoumwen. Ok. Malgre sa, Ayisyen ret Ayisyen. M mande minista pou l kapab antre ann Ayiti osi vit. Pou ti rès popilasyon, pou ti ma a ka rete. Omwen, n a gen chans plante bwa. Omwen, ti pwojè Jovenel yo a fini. Baraj Maryon, wout Pòdepè, y a fini. M t ap kontan pou minista antre. Si n renmen videyo a, pataje li a tout konpatriyòt yo. M swete byen pou nou tout. M swete peyi a pasifye afen ke nou kapab vin gen yon vi meyè. Pa di nou pral gen souverènte. Paske lè w pale de souverènte, se lè w ka manje, ou ka bay pèp ou manje. Men yon fwa ke ou pa ka bay pèp ou manje, bon, si ti mas entèlèktyèl sa pa t chwazi antre Chili ak Brezil, jounen jodi a, ke vi nou amelyore, se nou menm ki pral ann Ewòp, se nou menm ki pral Etazini jounen jodi a, nou t ap mouri ann Ayiti. Paske ti resous ki gen ann Ayiti a ki medyòk la, kèlkeswa sa w t ka di ti klas entèlèktyèl ki medyòk ann Ayiti a, anyway, yo pa ka reponn a bezwen l, yo pa ka ba l travay, yo pa ka fè anyen pou li. M pa bezwen nou menm ki gentan aletranje, ki gentan abitye a yon sistèm de standar, e kòman popilasyon an ta pral soufri plis. Prèske antre 2010, dè milye, dè milye Ayisyen te kite peyi a. Ann solidè avèk Nasyonzini pou ke nou kab soti anba ensekirite sa. Nan 5 an ankò, pou mwen menm, pou zanmi m nan, Ti Jak, Ti Pyè, ka fon bèl kay ann Ayiti, afen ke peyi a, de la etan devlopman kapab soti dirab, yn fwa pou tout, sa k pa kapab yo, pou ke yo kab kreye travay pou yo, kreye sant anplwa pou yo, afen ke pou yo pa fè sa ki mal. M renmen nou anpil frè ak sè yo. E m swete ke nou kore videyo a, afen ke n a pran yon pe de konsyans, afen ke vi n kapab amelyore. Mèsi anpil. Amos el Conquistador.